Bonswa guys, bonswa, kòman nou ye? M espere tout moun anfòm. M pral prepare yon ti prank la, kòm se premye fwa m pral eseye fè yon ti prank, men se sou yon zanmi m k ap travay menm kote avè m. La, n ap gade la, sa se sal kote lè nou nan poz pou nou manje. Epi m fin met rad sou mwen, m pral ale. M ap jis prank li pou m wè reyaksyon l. M pral chèche yon kote pou m mete kamera a, jis pou li pa wè. Men m pa vle pou l wè sa ke mwen menm mwen ap fè a. M pa vle pou l wè. M pa vle pou l wè sa m ap fè a. Jis m vle met kamera a yon kote pou li pa wè anyen de sa mwen menm mwen pral fè la. Men m poko ka wè yon pozisyon egzat pou m mete kamera pou l pa wè. Ok guys. Ok. Byen ke kamera a manke nòmal kote li ye a, men m panse li ankò mye. Way, telefòn nan tonbe. Ok, telefòn nan te tonbe guys. Jis, m pral rele l, epi pou m mande l kont. Ok, Nadège! Vin pale w silvouplè. Li pral vini guys. Nadège li fè lè pou m ale m bezwen w. ¿Dónde está mi mascarilla? Aquí estoy. Oye, Nadège, ou konnen m gon bagay k ap fè m mal depi m maten, m bezwen w pou m pale ansanm avèk ou. W ap travay ansanm avèk mwen sa byen fè m mal. Pou mwen se mwen menm ki mennen w nan travay la ki se ou menm k ap trèt mwen. An verite sa fè m mal. Talè. M pa wè de kisa w ap pale la non. Ou pa wè de kisa m ap pale? Imajine w pou se mwen menm ki mennen w vin bò isi a pou travay, epi pou pa wont se ou menm ankò k ap bay tripotay sou mwen avèk chèf la? Yo? Ay no, Beatri. Kisa? Ou toujou ap fè blag ou menm. M pa konprann ou menm non. Hee! Ke franchman m sezi. Ou fè m sezi. E pa e ri l ap ri, mwen m pa nan ri e bagay serye wi. Beatrice ou serye? Se ou menm ki mete m nan tripotay ansanm avèk chèf travay mwen bon kounya. E si chèf la te kanpe m nan travay la? Kòman w t ap santi w? De kisa w ap pale la Beatrice? M toujou di konsa m pa gen chans a zanmi. Pou sa m pran nan zanmi m pa t sipoze nan zanmi. Kòm tou mwen menm m pa t zanmi w, se byen m te byen ansanm avèk ou. Kòm gen yon diferans ant zanmi e gen yon diferans ant zanmi e gen yon diferans ant moun ki byen avèk mwen. Kòm se zanmi m te e byen m te byen avèk ou, m pa t janm zanmi ansanm avèk ou tou. Se sa k koz sa pa pi fè m mal. Men Bondye fè chèf la pa kanpe m. E si chèf la ap vin la? De kisa w ap pale? Ebyen chèf la konnen sa m ap pale a. Chèf la konnen l. Kisa m di sou ou Beatrice? Kòman kisa w di sou mwen? Ay non. Bon, la señor Victor. Non, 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 señor Victor se fue. Mwen k ap fè tripotay sou. Mesye Victor l ale deja. Mesye Victor l ale. Li pa la ankò l ale. Mwen k ap fè tripotay sou a chèf. Wi Nadège, wi, se sa yo di m. Bon Beatrice, m vin isit m fè konbyen ane m p ap travay kounya ou resi jwenn ti travay la valè moun ou genyen ki p ap travay pou fè m vini epi w di konsa mwen menm k ap fè tripotay sou ou. Se jodi a m wè, se jodi a m wè mwen menm m pa gen chans nan moun m ap byen, nan moun m ap frekante. Se premye, se premye fwa tou m fè yon moun jwenn travay epi se dènye fwa tou. Non, non. Beatrice imajine w, m konn, m konn vin, m konn lakay mwen m rele Beatrice m pa menm gen manje pou m pote, m pa ko fè m pa gen tan pou m fè manje, m di Beatrice pote manje pou mwen pou m manje, epi tou pou m ta vin fè tripotay sou ou. Ah, se sa k fè avan yè m ap rele w, chèf. chèf la voye yon bagay sou gwoup travay lan, m ap rele w, ou pa pran apèl la, m ekri w, ou pa okipe mesaj mwen jiskaske se kan w vini jodi a, w ap konnen chèf la te bezwen sesi, l te bezwen sela, e tandike se te pou enterè w. Mwen Ou pou ou menm, ou genlè panse se pou yon lòt bagay l t ap rele w la? M pa Beatrice, konprann. Franchman, m pa t ap janm al fè tripotay sou ou a chèf la pou m al di chèf la, paske si m la kounye a, se gras a ou menm avèk Bondye, e aprè sa e ou menm ki fè m la. M pa t ap janm fè yon bagay konsa, Beatrice. Oh. Franchman, m sezi. Franchman, ou kòmanse fè m fache. M sezi. Epi Nadège, e mwen k pou fache m pa fache, se mwen k pou fache m pa fache. Beatrice, Ou wè m di m pa gen dwa ale pou m rive lakay mwen, m pa gen dwa rive lakay mwen pou m pa rele w, pou m mande w kont, paske si m rive lakay mwen jan m ye a l p ap fè m byen, m p ap ka dòmi. Beatrice, an verite, genlè ou bezwen fè yo, kòmè ou te mennen m la, genlè ou bezwen fè yo kanpe m? Kòman m bezwen fè yo kanpe w la? M pa konprann. Bueno. Kòman m bezwen fè yo kanpe w la? Kòm yo e ou ki te mennen m nan, ou jis bezwen fè yo kanpe m nan travay. M pa bezwen fè yo kanpe w nan travay. Kòman sa? Bon, se ou k bezwen fè yo kanpe m paske se ou menm k al bay tripotay sou mwen nan travay la. Imajine w, m pa di anyen mal ki sou ou. Se ou k al fè, k al bay tripotay. M pa janm di anyen mal sou ou epi kounye a pou w di konsa wi. Ou pa janm di epi maten an m poko fè sa nou rive la, premye nouvèl m jwenn se sa? Yè m gen jou lib yè lakay mwen. M rele w, m pale ansanm avè w epi kounye a pou m ta bay tripotay sou ou, Beatrice, pa fè m bagay konsa ok. Pa fè m bagay konsa. Men kòm m pa konprann zanmi, zanmi menm. Non, se sa k fè lè w t ap manje sou tab la epi m ap pale ansanm avè w, ou te mal pou reponn mwen, ou te mal pou reponn mwen. Poutan se mwen menm m te. Se sa m te genyen menm, se li m te genyen, sa te fè m mal. Sa te fè m mal pou mwen, se mwen menm ki fin mennen w vin la, epi pou se ou menm, epi pou se ou menm ki vin trèt mwen bay chèf travay mwen, pou se ou menm ki vin trèt mwen, sa se bon jan trèt la l rele, se trèt li rele. Ou pa wè kisa w di, mwen menm an verite m konsidere w kòm zanmi m isi a, ou pa wè kisa w di, ou di konsa oh ou te pran m tankou s on moun konsa, enben poukisa w te lè w te bezwen mwen poukisa w te fè m vini? Paske m panse w te ka fè yon zanmi. M panse w te ka fè yon zanmi, kòm kounye a m wè se, m wè w pa t ka fè yon zanmi, se byen m te ka byen avè w. Kòm yo di, lè w gen yon zanmi se moun ou pa ou pale tout sa w genyen, moun ou byen an se bra ou bay ansanm avè l. Mwen an verite w ap pale, mwen pa konn kisa m di chèf la sou, m pa janm. Nadège, ou byen konnen kisa l ye, ou byen konnen. Kisa m di? Ou konnen wi. Pouki, rele Jenny mande Jenny si m te Ou konnen, m pa bezwen rele Jenny. Sa Jenny konnen n ap pale. Jenny se nou menm nou pale kreyòl, Jenny pa pale kreyòl. M pa bezwen rele l. Rele Jenny mande Jenny. M pa bezwen rele l. Li pa t la lè bagay la, m pa bezwen rele l. Si m al rele l pou kisa? Bon li pa pale kreyòl, sa l konnen m pral, sa l ap konnen m ap di l. Sa l ap konnen m ap di l. Sa l ap konnen m ap di l. M pa bezwen esplike l li an pyès lang. Paske lè chèf travay la t ap di m sa, Jenny potko vini, mwen menm m antre pi bonè pase Jenny, paske m gen toulno maten, li menm li pa gen menm toulno avè m, li pa t la lè yo t ap pale m la. Imajine w Beatrice, jan w di a, sa vle di ou konsidere m kòm zanmi, m vin nan travay la, m di si m ta te mwen, m konnen an verite Bondye m pa konnen janm di onkenn bagay sou ou, paske si m vin la jodi a se akoz de ou ki fè m vini. M tèlman sezi, m tèlman sezi menm pou tèt mwen m wont paske se mwen k mennen w la, pou yo wè se mwen menm lè chèf la te bezwen moun, chèf la se mwen li te mande yon moun te al pran w mennen w vini la, pou jounen jodi a se ou menm ki vin ap trèt mwen bay chèf la, se sa k pou fè m wont, se bagay ki pou fè m wont. Beatrice, an verite m ka sèmante la m pa di chèf la anyen de ou. Sèmante, depi kilè sèman ayisyen te konn fran? Wè si Senyò Victor te la m tap rele Victor pou m mande Victor gentan al lakay li lontan, Victor ale, Victor pa la ankò. Antouka m ale Beatrice, sa mwen pa gen, ou te, m te vin la e nan zen ou te bezwen vin mete m, se nan zen ou te bezwen vin mete m Se pat nan zen ou mèt ale. Si m konnen depi tann dat sa m te konn soti ansanm avèk ou, m pap soti ansanm avèk ou ankò. Non men m ba w Beatrice. Guys, lalè, lalè guys. Nadège! Nadège wi! Oh oh, m ko fin pale ansanm avèk ou wap kouri ale a, vin jwenn mwen. M pako fin pale avèw, ou pa ka kouri w ale. M pa renmen sa non Beatrice, ban m di w, ou konnen. Epi wè m te konn fè menm wout ansanm avèk ou, m pap fè menm wout ansanm avèk ou. Enben sa m fè pou ou Beatrice, ou pa gen dwa fè menm wout ansanm avèk ou ankò. Sa m fè pou ou, sa m fè pou ou. Oh oh. M pa gen dwa fè menm wout avèw ankò. ¿Qué pasó? ¿Por qué pelean? Ah. Ella es un traidor, una traidora. Ella, sí, Jenny, ella es una traidora. No, ella no es mi amiga. Si fuera mi amiga no haría eso. No. ¿Qué hiciste? No sé de qué estás hablando. No sé. Ya, ok, Nadège, m te konn fè menm wout avèk ou, m pap fè menm wout avèw ankò, epi nou fini. Ya, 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 me voy, chao. Nadège wi. M poko fin. Li fin fè bagay sa. Fin pale w. M fin fè bagay mwen m ap griyen dan m, ou wè w gen rezon, ou wè w gen rezon. Vin pale w. Vin pale w. Ale m bezwen ale kounye a, lè m rive, lè travay mwen fini. M pa renmen sa ou fè tout moun nan travay la ap gade. Kounye a kisa ou pral panse? Ebyen fò yo gade w, fò yo gade w tou, fò yo wè ki moun ou ye, fò yo wè jan prèt ou ye. Beatrice ou pa gen anyen pou di m, di m m al lakay mwen tande. Li gen, ou pa wè kilè li m te gen pou m te soti la a 5 è edmi men l gentan 5 è 57 ou ret fè m nan, ou wè l ap griyen dan l ankò. M pa renmen moun fè tout. Mila, Nadège, se yon prank. On prank, depi kilè w te konn fè prank? On jou. On jou m konn fè prank. Vini m al montre w kamera. Manti wi. Vini m al montre w kamera. Beatrice, a prank ou an. Chak jou m di w m ap pran nan travay la ou pa janm kwè. Mini. Mini. Mini! 11 minit 9 segond. Wè e Beatrice ou pa fè tout blag non. Mila. Team Beatrice. Team Beatrice. Ou gentan fè kè m sote wi Beatrice. Mwen m ap gentan panse m ap di kisa m di sou ou ki mal ou wè. M konnen w pa di anyen ki mal sou mwen. Talè Beatrice depi kilè ou te konn pran ou te konn fè prank. M konnen w pa konn di anyen manti sou mwen men m konnen w pa konn fè manti sou mwen. Djabe Mila e sou Hii Team Beatrice Besito besito amiga besito Mezanmi. Ven avè Jenny. Désolé. Désolé se te yon prank kòm mwen te di sa nan kòmansman se te yon prank kòm pou premye fwa mwen ap fè prank mwen prank yon zanmi m kap travay Casi, así, casi así, la hace llorar. Manzè ap travay manzè ap travay menm kote ansanm avèk mwen men ni M te deside prank li jodi an pou m wè ki reyaksyon l. Malgre m wè l pa reyaji tèlman mal, men sa fè l mal pou jan m pale avè l. Ok guys, se te yon plezi e se premye fwa mwen fè prank, m pral lage l sou chanèl Sondji, Rele Sondji pou nou kòmante, like e pataje, di m si l te bon pou m kontinye, si l pa bon pou m rete la oubyen pou m fè plis efò. Ou pa bezwen sezi amiga. Ok zanmi pa m. Tchao! Tchao tchao se la m ap koupe prank la. Tchao!